Bòn fèt drapo ak inivèsite. Anpil nan nou, jodi a nou plis konsantre pou n ap onore memwa zansèt nou yo ki yon 18 me 1803 te ba nou yon drapo, donk yon peyi. Sepandan n pa janm bliye 18 me se fèt inivèsite tou. Mwen menm, maten an, m gen yon panse espesyal pou tout jèn nan peyi a ki pran wout lekòl, ki pran wout liv, ki vle meble sèvèl yo pou yo kichòy demen. M ap di yo sou bon wout. Yo anpil nan peyi a, tankou lòt bò dlo. Gen plis ke 100 mil etidyan ayisyen an Repiblik Dominikèn. A nuestros hermanos y nuestras hermanas en la República Dominicana, estudiantes de Santiago, estudiantes de Santo Domingo, en países como Chile, como México o como otros países de Central América. Deseamos feliz día de la bandera haitiana y de la universidad. A tout sa k ap etidye nan lang anglè Ozetazini, an Amerik di Nò, we wish you happy Flag Day, happy University Day. You are right to celebrate that flag, that common heritage of pride, dignity, and victory for the Haitian people around the world. Et nous saluons aussi les étudiants haïtiens dans les pays de langue française, France, Belgique, Suisse, Martinique, Guadeloupe, Guyane, Saint-Martin. Nous leur disons bonne continuation et bon travail. Anfèt, nan lang manman nou, n ap di tout jenn gason, jenn fanm, inivèsitè, kenbe la pa lage. N ap di yo aprann tout lang ke nou kapab nan kèlkeswa peyi kote nou ye. Paske plis nou byen fòme, se plis n ap fè Ayiti briye nan kèlkeswa peyi kote nou retwouve nou. Men pa bliye, gen yon responsabilite pou tounen Ayiti, pou vin ede nou chanje peyi a, pou vin ede nou met lòd nan dezòd. Kenbe bèt ou.